gran frè, ou konnen avan yè m al kay Billy a, men, misye mete m deyò poutèt manje l ap fè, men. Sa w di m la, men? Yo, m chita nan salon an, men, m gon sant manje, m pase nan kwizin nan, frè. Yo, misye mete m deyò. Sa w fè menm? Ah, yo, m bay vag, men, m pa lakay mwen, m jis sòti, men. Men sa n ap fè menm nan, se pou a la menm. Ebyen, rele misye non, brother. Chè, m ap rele misye, n ap pran misye la. Oh, ah, monchè. Mwen di misye anpil, brother. Yeah. Yo Billy, sa k gen la papa? Kote w ye la menm? Yo, nou nan baz la menm, n ap achte de twa konn poto la menm, sa k gen menm? M ap tann ou la. Anben pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Yeah. Yo, misye ap vini menm. N ap pran misye la menm. M ap tann li la, bro. M ap tann li. Hola, buenas noches. Buenas noches. Ya, muchas gracias. Ya, de nada, amigo. De nada, amigo. Byen pase la, piti. Oh! Se, oh! A pa lòt ye, Joe. Sa ki la? Bon, di, zanmi pa m. Sa ki la, nèg yo? Sa k ap fèt la? Nou la, nou poze. Nou rele w la, papa, nou konnen w pa lakay ou, hein. Wi. Lè misye ye a. Zanmi m. Respè bò. Ala gou menm. Mesye, konbyen sa, li bon anpil wi. Li bon anpil, li bon anpil. Moun sa yo bon, papa. Sa yo wi. Oh, moun sa yo fò, moun sa yo fò anpil monchè. Moun sa yo fò wi. Mesye. E pa sa gen, sa e de hotdog li genyen. Pa misye a gon sèl. Mesye. Tou lè de menm valè yo genyen. Tou de gen menm valè? Pa misye a pi gwo. Mesye. Mesye. E bon rapid menm. Oh. La. Li bon anpil. Wi, li bon wi, li bon. Non, bagay la bon anpil. Oh, mezanmi. M ap ba w manti. Li bon anpil. M gentan fini wi. Ou mèt fè avan. Li bon wi menm. M poko pale avèw pa. M ap kriye.